Toujou konnen sa, chak jou w leve, premye bagay ki pou monte nan tèt ou, Senyè, ban m fòs pou m kontinye avanse, pou m kontinye viv, paske la vie est un combat. La vie est un combat. Nous n'avons pas lutté contre la chair et le sang, mais contre les esprits méchants dans les lieux célestes. Éphésiens chapitre 6. Men ou konnen, pandan n ap pale de konba, gen twa gran ènmi ke kretyen an genyen pou l afwonte dans le combat spirituel. Le premier ennemi, mes bien-aimés dans le Seigneur, et c'est le plus difficile à vaincre, c'est la chair. La chair, c'est l'ennemi numéro un de l'homme, frères et sœurs. Non seulement l'homme régénéré, menm l'homme irrégénéré, li gen lachè kòm pi gwo ènmi nan li. E lè nou di w pi gwo ènmi an, mes bien-aimés dans le Seigneur, se pa jwèt non. Poukisa? Paske se yon ènmi.